Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jan anpil moun mande sa jodi an nou pral pale de viza Kanada e n ap pwofite reponn kèk kesyon sou viza ke kèk moun poze nou sou paj la. Men avan sa, pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl lan, klike sou bouton anba pou w kapab abòne e pataje videyo sa pou plis moun kapab jwenn enfòmasyon sa. Anvan n pale de Kanada, mwen vle kraze yon mit ki genyen, ke m jwenn anpil moun ki di m sa, e pafwa yo rale yon teyori ke m pa konn kote l sòti pou yo jistifye sa yo di an. Gen moun ki vle fè kwè ke anbasad Etazini avèk Kanada avèk kèk lòt gran peyi ankò pa bay okenn Ayisyen k ap viv Brezil viza. Gen moun ki esplike w ke te gen yon lwa ki te sòti sou sa, ke Ayisyen yo k vin Brezil lan, men kisa k dwe fèt, men kisa k pa dwe fèt. Yo chache tout bagay pou yo esplike l. Donk jodi an m pote yon bon nouvèl pou ou. Si w kwaze yon moun ki deja di w sa, oubyen ou menm ou panse ak sa, se pa vre. Pa gen okenn anbasad ki resevwa lòd pou ke yo pa bay Ayisyen k ap viv Brezil viza de gouvènman Brezil oubyen de gouvènman ayisyen an. Sa nou konnen ki reyalite se kisa? Gen anbasad, lefèt ke nou menm nou ap imigre anpil nou itilize peyi yo kòm tranzit, yo chwazi pa resevwa demand nan men nou paske yo deja imajine viza sa nou bezwen an se pa pou e pa pou n al fè touris vrèman, men se pou nou travèse pou nou kapab jwenn yon chemen ki pi kout pou wout ke n ap fè yo. Paske tout moun deja konnen de kisa m vle pale. Ann retounen kounye a sou Kanada. Pwos, aprè nan semèn nan m te fin pibliye yon foto yon viza Kanada, e pou moun k ap mande m sa m ap presize, viza Kanada sa li fèt sou yon paspò ayisyen, se pa yon moun ki natiralize. Se sou yon paspò ayisyen, nou fè pwosesis lan pou moun nan e moun nan jwenn viza a san pwoblèm. Kòman pwosesis lan ye? Premyèman, w ap bezwen prepare dokiman yo. Nou pral sèlman pale w de kèk dokiman ki plis esansyèl yo. Poukisa nou di plis esansyèl? Se paske se yo menm yo pral konsidere plis pou yo deside l. Kisa yo ye? Premyèman, ou bezwen pwouve sitiyasyon finansye w nan peyi an. Sa n ap di an se pou anbasad Kanada, men li valab pou prèske nenpòt anbasad ke w ap fè yon demann. Fò w kapab pwouve ba staf konsilè lan oubyen ba konsil ki pral analize dosye w lan ke ou gen yon sitiyasyon finansye ki stab kote w ap viv lan. Swa w se yon moun ki gen yon biznis, se pa ouvè yon biznis jodi an al fè yon demann demen non. Pifò biznis ou gen yon nonb de tan pou biznis ou ka konnen biznis lan gentan lanse. Oubyen ou se yon moun ki ap travay depi yon nonb de tan pou yo santi ke gen yon stabilite nan vi w. Paske fò n pa bliye, yon viza touris, konsil lan ba ou l paske li santi ou gen ase pwa ekonomik e ou gen ase de lyen avèk peyi w ap viv lan pou lè w ale, pou w pa rete, pou w retounen vin viv nan peyi an ankò. W ap gen pou pwouve sitiyasyon finansyè. Dezyèmman, ap gen de dokiman ki pou pwouve sitiyasyon familyal ou. Èske w marye? Èske w gen timoun? Èske w genyen de paran pwòch ki ap viv Kanada? Yo konsidere sa anpil. Lòt bagay ankò ke anpil moun inyore lè y ap fè demand viza pou gran peyi sa yo, se istorik de vwayaj. Fò n pa bliye, lè premye demand viza w al fè se Etazini, Kanada, anpil fwa konsil lan reflechi l di kèt, moun sa a viv Brezil depi 5, 6 an, 7 an, li di l se yon touris, li pa janm vizite okenn lòt peyi ki pi fasil. Sa fè nou konseye w, anvan menm ke w al fè demand peyi sa yo, li rekòmande ke w fè de vwayaj touristik. E pa di nou di ke sa ap fè w jwenn li non, men sa li ap ede pwofil ou gen plis pwa lè w al fè demand lan. W ap gen, aprè w fin prepare dokiman sa avèk kèk lòt dokiman ke w gen pou prepare, foto, paspò, rezidans ou, si w ap travay ou dwe gen yon lèt de travay ou. Dokiman sa yo ou p ap bezwen al pote yo ale oubyen voye yo ba konsila. Atravè nouvo pwosesis online ki genyen kounye a pou Kanada. Si se ou menm k ap fè dosye a oubyen si w pase nan NTC Viagem pou nou ede w prepare dosye a, nan ka sa, nou ap pran tout dokiman yo nan men w, nou skanerize yo, lè nou fin ranpli fòmilè nou tou telechaje tout dokiman yo dirèkteman sou sistèm anbasad Kanada. Aprè ou fin resevwa tout dokiman sa yo, w ap gen pou peye frè konsilè lan, ki se anviwon 185 dola kanadyen, ki se frè konsilè lan, plis kòb pou al fè anpwent lan, kòb pou peye VFS lan, ki ap ede nan pwosesis lan tou. Aprè w fin sa, w ap resevwa yon email avèk yon lèt ladan l pou ke w kapab ale nan VFS, ki se yon sant ke anbasad Kanada genyen patenarya ansanm avè l, ki la pou pran anprent ou e fè foto w. Aprè w fin fè sa, yo pa menm kenbe paspò w. Lè w fin fè sa, yo di w mèt ale, tann repons sou email ou. Kèlke jou aprè, ou resevwa yon mesaj, yo di w dosye w lan li apwouve. Si dosye w lan apwouve, y ap di w pou pote paspò w ale toujou nan VFS lan. Lè w fin pote paspò w ale, w ap gen chwa ant peye pou ke yo voye paspò a lakay ou, oubyen paspò a ou retounen al pran l nan VFS lan avèk viza. Nan ka ke li pa apwouve, w ap sèlman resevwa yon mesaj ki di ke pou yo menm ou pa reponn a pwofil yon touris, ou pa reponn a sa yo mande pou al vizite Kanada, e ou ka eseye yon pwochèn fwa. Validite viza Kanada jeneralman, andan Brezil, yo jeneralman bay viza Kanada pou jiska 10 an oubyen nan lè paspò w lan pral ekspire. Egzanp, si paspò a, w al pran l kounye a, paspò a ap ekspire an 2023, yo sèlman ba ou l de jodi an a yon jou avan ekspirasyon paspò w. Paske daprè yo, pou yo menm, viza a, li deja gon relasyon dirèk ansanm avèk paspò la. E kounye a nan ka moun ki natiralize brezilyen, pwosesis lan, li pa diferan si w natiralize brezilyen e w pa gen yon viza ameriken. Nan ka sa, w sipoze fè menm pwosesis lan pou kapab fè yon demann viza. Sèlman fò n pa bliye, lefètke paspò brezilyen an nan moman n ap pale an se diznevyèm paspò nan mond lan, pa rapò avèk pa ayisyen an ki prèske nan anviwon 90, si m pa sonje egzakteman. Avèk paspò brezilyen an, dosye w la l genyen lontan, plis fòs lè w al fè yon demann viza Kanada e anpil lòt peyi. Men si w gen paspò brezilyen an, ou genyen yon viza ameriken, nan ka sa a, ou pa bezwen al fè yon demann viza, w ap sèlman gen pou w ranpli yon ETA, yon otorizasyon elektwonik de vwayaj, e avèk li w ap deja kapab rantre Kanada. Sèlman fò n pa bliye. Nan MTC Viagens, nou bay akonpanyeman pou demann viza plizyè peyi. Ane sa a, nou kòmanse avèk akonpanyeman Kanada. Si w santi pwofil ou reponn, nou byen presize, si w santi pwofil ou reponn, paske viza, anpil moun di, bon, ban m al pran yon chans. Non, viza se pa chans li ye, se pwofil ou ki pou reponn avèk sa konsil lan ap atann nan. Sèlman, yon konsil gen dwa wè l yon fason, yon lòt wè l yon lòt fason, men se pwofil ou ki ap ede w jwenn viza. Nou la pou nou ede w nan pati administrativ lan pou al fè yon demann. Malerezman, nou pa kapab enfliyanse nan anyen nan desizyon an jan kèk moun kòmanse ap mande nou sa. N ap tann ou, mèsi anpil, abòne avèk chanèl lan e pataje videyo a.